Hello, hello guys, byenvni sou chanèl la. Si ou poko abòne, ale abòne kounya. Epi subscribe, renmen chanèl la e ke pou m ka pote plis videyo pou ou. E si ke ou poko share videyo yo, ale fè sa, paske lè ou share videyo yo, ou sipòte m, e se konsa tou mwen menm m pran plis tan nan tan pa m pou m kapab fè plis videyo pou ou, pou nou ka pale de plis bagay. So, jodi a nou pral pale de yon sijè, petèt, se, so pou m fè nou konnen ke sijè an se, m pral pale de relasyon, but se atravè de eksperyans pa m. So, m ap eseye like kreye, kòman on di sa, yon konfyans ansanm avèk nou, gen se de bagay ke m ap open ansanm avèk nou, ou menm tou. Ekri comment yo anba, fè m konnen like kisa w panse. Petèt ke sa m di yo, ou kapab wè yo yon lòt fason. Petèt ke eksperyans pa w ka diferan de eksperyans pa m. So, ekri anba nan comment yo, epi pou nou ka chanje lide. Maybe m ka fè yon lòt videyo de sa ankò. Ok? So, ok. So, relasyon. Kisa kòmsi, like, kesyon an se, kisa ke ou aprann nan relasyon? Nan relasyon antre de moun ki ansanm. Petèt ke maryaj, petèt ke ou nan relasyon ki konplike, whatever sa l ye an. So, kisa ke ou aprann ladan li? So, mwen menm, m aprann, atravè de eksperyans pa m, m aprann yon pakèt bagay nan relasyon. But yon bagay ke mwen aprann, se ke depi w damou, w ap sanwont. Right? Sa m vle di pa sa is, depi ou kòmsi ou vrèman renmen yon moun, sa vin lakoz ou sanwont, paske moun nan ka fè w de bagay ki vrèman mal nan je pa lòt moun. Nan je pa lòt moun, like, moun ap di konsa, wow, moun sa fè w tèl bagay, ou tounen back ansanm avè li, moun ap ba w lòt konsèy, bon, pandansetan ou menm, the fact ke ou renmen moun nan anpil, ou rete. Sa vin fè tankou, like, ou sanwont paske ou renmen moun nan, ou itilize, like, kè w plis ke ou itilize panse w ansanm avèk reyalite w. Ou plis itilize, ok, mwen renmen moun nan, so m ap kenbe l la, sa lakoz ou sanwont. But ki se pa yon move bagay, paske toutotan moun ou pa renmen, ou p ap janm konprann sa. So, sa se yon bagay m aprann. Yon bagay ke tou ke m aprann, piga ou janm renmen yon moun plis ke ou renmen tèt ou. Piga ou janm renmen yon moun plis ke ou renmen tèt ou. No matter how much ou renmen yon moun, toujou sonje tèt pa w first. So, se kòmsi m te ka di w, se kòmsi m te ka di w nan relasyon, like, ou plis care de moun nan ke ou care de sansibilite pa w, ou care de tèt pa w, ou care de kè kontan pa w, ou sipoze care de tout bagay sa yo. A la minit ke ou kontan, ou ka fè yon lòt moun kontan. A la minit ke ou byen, ou ka fè yon lòt moun feel byen. But si ou pa byen, ou pa ka fè yon lòt moun santi l byen li menm. Ou pa ka fè sa. So, toujou mete tèt ou avan. Kit ou se fi, kit ou se gason, tèt ou sipoze vini avan. Sa se yon bagay m te aprann, like, nan ta, but li enpòtan. Epi, pa paske ou renmen yon moun, ou sipoze kite moun nan, like, trete w jan l vle. Pa paske ou renmen yon moun pou ka montre yon moun ou damou, but pandansetan, moun nan deja, like, fini a relasyon, kòman m te ka di sa, checked out, moun nan, mantalman, moun nan pa la nan relasyon, but kòmsi, like, se ou menm ki ap kenbe relasyon sa toujou, paske ou damou, ou avèg, ou pa ka wè anyen. So, yon lòt bagay ke m aprann, se ke relasyon pa Romeo and Juliet. Ou wè jan yo montre w foto, I mean, pa foto non, yo montre w, like, film, yo montre w Romeo and Juliet, yo montre w tout bèl romantik movie yo, nan reyalite a, se pa konsa li ye vre lè w renmen ansanm avèk yon moun. Paske lè w renmen ansanm avèk yon moun, like, gen plis kòmsi, like, gen yon pakèt obstak, gen yon pakèt bagay ou gen pou konfwonte ansanm avèk moun sa. Li pa menm jan, like, nan film sa yo, yo montre w, oh, tout moun ap kriye, oh, so in love, yo di bèl pwezi, se film li ye, but reyalite a li diferan. Sa se yon bagay pou m te aprann, paske anpil fwa ou renmen yon moun, ou panse, oh, moun sa pral mete flè atè ban m mache, m pral leve nan kabann mwen, m ap jwenn yon bouke flè. Wi, ke se bagay ke moun ka fè, but dèfwa lè w mete expectation sa yo, like, m pa vrèman konn kòman yo di expectation an kreyòl. But lè kòmsi, like, ou mete jan de vizyon, m te ka di, ou mete, like, jan de vizyon sa yo, like, tèlman wo, epi moun nan pa rive nan nivo vizyon sa, kisa k vin rive, Like, ou sanse bay pwòp tèt ou manti. Paske lè konsa kon w ap di, oh, sa m te panse a, se pa sa. So, ki lòt bagay ankò? M ekri yon pakèt bagay, timoun, so m ap eseye sonje yo, pou m kapab di nou. Moun ki renmen w lan, l ap rete. Ou pa gen pou fòse pou fòse l, ou pa gen sakrifis, anpil sakrifis pou fè, pou ka pwouve l anything. Moun ki vrèman renmen w lan, ou pa bezwen fè anpil bagay. A la minit ke ou kè pou li, ou respekte l, ou la pou li, l ap rete. Moun ki renmen w lan, wi, m di w, paske moun ki pa renmen w lan, ou ka al dèyè lalin nan, ou rale l pote pou li, l ap di w li pa bezwen lalin nan, se solèy la l vle. Ou rale solèy la, ou ba li l, se yon lòt pwoblèm. So, but moun ki vrèman renmen w lan, minimòm ou ba li an, minimòm ou ba li, sa w ka ba li, ou ba li l a tout kè w lan, li kontante ansanm avèk li, e l ap rete, ou pa bezwen fè anyen pou rale l. Sa se yon bagay mwen aprann. Dèfwa lè w nan relasyon ou pèdi dignite w. Kisa m vle di pa la? Paske dèfwa konn wè, I mean, kiyès fanm, I mean, li ra anpil pou wè yon fanm kòmsi w te renmen, pou wè yon fanm pa t gen, pa t pase jan de eksperyans sa yo. Swa w te gen kont avè yon lòt fi, pou yon nèg ou renmen, oubyen w fè zen, oubyen w goumen ak yon lòt fi, you know, jan de bagay sa yo. Depi w damou, like, dèfwa w pèdi dignite w, dèfwa, like, gen seri de nivo ou vin rive, like, you like, sa k te pase m la a? Paske w tèlman, like, avèg, ou nan lanmou, ou avèg, so, sa vin lakoz kòmsi, like, ou fè yon seri de bagay ou pa menm ka rann ou kont pou ki rezon w te fè yo. Epi annapre lè w ap gade, ou wè w te vrèman stipid. M pa kwè m se sèl moun ki konsa non. Ok, ki lòt bagay ankò? M te pale w de sa deja, pa janm bay moun ou ansanm avè l lan plis valè ke tèt ou. Menm jan ke w renmen tèt ou, ou sipoze mete tèt ou avan, ou sipoze renmen tèt ou avan pou renmen yon moun. Paske si w pa renmen tèt ou, premyèman, ou pa ka renmen yon moun. E si ke ou yon moun, ou ansanm avèk yon moun, moun nan wè ke w pa renmen tèt ou, l ap pran w, l ap vire ansanm avèk ou jan l vle, paske l gentan wè ke ou pa renmen tèt ou, so l ka fè sa l vle ansanm avèk ou. Timoun pa gade zong mwen, zong mwen pa bon menm. Akoz de coronavirus la, nou pa ka fè anyen. Ok. So, youn nan bagay kòmsi la m aprann, gon moun ki te di m sa, m kwè se yon moun ki te pi aje, wi, ki di m sa. Like, li pi bon pou ansanm avèk yon moun ki renmen w, yon moun ki fou damou pou ou, ke ou menm ou rete avèk yon moun ke ou damou. Reason why? Rezon an se ke lè w ansanm avèk yon moun kòmsi, like, ki renmen w, plis ke ou renmen moun sa, moun sa fè, l ap make sure ke ou, moun sa ap make sure ke l fè kè w kontan, l ap make sure ke ou alèz, and then atravè de jan moun sa pral trete w, de jan moun sa renmen w, sa ap lakoz ou menm, l ap agrandi lanmou w lan plis pou moun nan, epi w ap ere, moun sa tou ap ere, w ap ka fè moun sa ere tou. Sa pa vle di w al ansanm avèk yon moun ke w pa renmen, epi tou the fact that moun nan renmen w, apa de sa w panse lanmou an pral avanse, non, e pa sa. But it's just like, pito ansanm avèk yon nèg, espesyalman pou fi yo, pito avèk yon nèg kòmsi like ki damou, ke ou menm ou ansanm avèk yon nèg ou damou, lè konsa se ou menm ki plis ap fòse relasyon an, paske moun nan gen plis chans pou l brize w, ke ou menm ou brize l. So, m gentan ba nou yon pakèt wi la, timoun. So, m pa konn ki comment n ap ekri. Ekri comment yo anba. Paske m ta renmen konnen kisa nou menm nou panse. Paske chak moun aprann yon bagay diferan. Atravè de eksperyans ou, petèt kisa w te pase nan yon relasyon, ou kapab gen lòt bagay ki vrèman diferan. Oubyen tou, ou menm tou, si w nan yon bèl relasyon nan moman, si w marye, or stuff like that, ou ka mete yon bèl ti bagay tou, you know, pou bay rès jenès la, like, fòs ansanm avèk, like, espwa pou yon bon relasyon. Ok, dèfwa, lè w move on, like, lè kòmsi, like, ou bay vag, lè w bay yon relasyon vag, li pi bon lè w bay vag and then ou pa gad dèyè. Ke, like, sa, m ap redi l, redi l ankò. Dèfwa, li mye, m konnen dèfwa w di, ah, m gentan konn tèl moun, konn ki defo moun nan, angiz m al pran lòt moun, angiz m al pran lòt moun, ban m jis rete ansanm avè moun kounye a. Dèfwa, sa lakoz, like, ou pa ba tèt ou yon chans ke w te ka jwenn yon moun ki te ka trete w pi byen paske w pè, ou pè al pran yon lòt moun, ou pè al pran yon move eksperyans, apa de sa, ou rete nan yon bagay toksik ke w ladan ki p ap menm mache. ou rete nan yon relasyon ki pa bon pou ou, jis paske ou konn moun sa, ou pa vle al konn yon lòt moun. Dèfwa li ka bon konsa tou, li ka pa bon, but mwen menm, eksperyans pa m ap di w, dèfwa li pi bon, ou move on, ou move on nèt. Ou kite, ou mache, ou mache pòs ou nèt. Dèfwa li ka diferan, sa depan de sitiyasyon, pou kisa n te kite a, si w wè vrèman bon chanjman, but pa rete avèk yon moun jis paske ou konnen w pa ere wi, but ou jis fè l jis paske w pa vle al rankontre yon lòt moun, oubyen ou pa vle fè yon lòt eksperyans, ou pè, ou rete la, ou pito fin fè rès vi w mizerab ke ou te kapab jwenn yon lòt moun ki te ka fè w happy. 'Cause si w pa eseye, kòman w ap fè konnen? Si w pa meet yon lòt moun, kòman w ap fè konnen kòman yon lòt moun ap trete w, you know? So, m pa wè bagay yo konsa. Yeah, m pale de sa. Epi, yonn nan bagay yo timoun, se ke, yonn nan bagay yo m pa kwè m pale de li, se lanmou se yon bagay ki natirèl li ye. Pa nan fòse, like, pa janm fòse, like, lè w nan relasyon, piga w fòse, like, piga w fòse anyen. Si w nan relasyon, tout bagay ou menm k ap fòse, ou menm k ap fòse moun nan pou fè sesi, ou menm k ap fòse moun nan pou fè sela, like, moun, yonn nan bò yo pa sou sa, like, pa fòse. Paske lanmou se yon bagay ki sipoze natirèl, like, mwen menm toujou di moun sa, like, lajan oubyen byen materyèl ou whatever pa ka fè m renmen yon moun. Like, si m di yon moun m ap ansanm avè w pou lajan oubyen whatever sa li a, konnen se petèt m jis wè yon bagay pou m ta itilize w, which m pa ka fè tou. But byen materyèl oubyen whatever sa w ap fòse pou yon lanmou, li pa vrè lanmou. Paske se yon bagay kòmsi ki sipoze natirèl, se poutèt sa w pa janm sipoze kite moun ap fòse w pou rete ak yon moun, just because fanmi, just because whatever ka l ye a, pa kite moun fòse w. Ou vle ansanm avèk yon moun, ou avèk yon moun. Ou renmen yon moun, ou ansanm avèk moun nan. Paske lè w ap nan kay ansanm avèk moun sa, tout sosyete ap lakay pa yo, se pa yo menm ki pral ansanm avèk moun nan pou ou. Sitou ou pa happy kote w ye a, w ap dòmi, chak swa w ap dòmi, like, ou pa happy, ou ap dòmi avèk kè w byen grenn leswa, ou pa santi ou an pè nan relasyon an, sosyete ap dòmi, dòmi yo lakay yo, yo menm yo pa menm konn doulè w. So, jan de bagay sa yo, fè desizyon yo pou tèt pa w. So, si w te renmen ti videyo sa, timoun, de tout sa m pale yo la, ale mete comment ou, m ta renmen konnen ki eksperyans pa w, atravè de eksperyans pa w, kisa ke w aprann nan kesyon renmen, kisa ke w aprann, epi tou si ou menm tou nan bon koup, like, kisa ke ou santi ke yon moun ta sipoze aprann lè w ap renmen. So, sa se eksperyans pa m, jan m di an, nou menm nou ka gen yon diferan konsepsyon. So, comment anba pou m ka wè konsepsyon pa w yo. Epi tou, pa bliye abòne a chanèl la pou plis videyo. Next.